Vandredi 20 avril 1990, vandredi 20 avril 2018, sa fè jou pou jou, dat pou dat, depi plis pase 200 mil Ayisyen te travèse sekwe Brooklyn Bridge. Nou te fè l an 1990, nou ka refè l ankò an 2018. O non tout òganizasyon, ann leve kanpe pou n mete fen nan zafè rasis nan peyi Etazini. An 1990, FDA deklare Ayisyen pa gen dwa bay san. Lòt jou la ankò, yo frape nou ankò. Ayisyen toupatou, ann leve kanpe ak Ayisyen nan Nouyòk pou n di Abraham di sètase. Nou envite tout Ayisyen san patipri ak sitwayen lòt nasyon pou mobilize nan jou k ap vandredi 20 avril 2018 la pou n mete fen ak radiyès pèmèt rasis sila a. Jou k ap 20 avril 2018 la, n ap kase randevou devan Grand Army Plaza pou n travèse Brooklyn Bridge pou n ateri lan 26 Federal Plaza nan Manhattan. Mache avèk pankad nou, slogan nou pou n fè mesaj nou pase. Vandredi 20 avril 1990, nou te fè l. Vandredi 20 avril 2018, nou pral refè l ankò. Jou pou jou, dat pou dat. Pou enfòmasyon, 973 568 74 47.